Rose wè. Kounye a wè sa k rive w. Lè m te konn pale w, ou te panse e tripotay m te tripotay, e rayi m te rayi w. Kounye a wè sa k rive w la. Bon, Linda, ou pa bezwen pale. M pran konsyans, m pran konsyans, mwen repwoche m. Men sa fè m mal, Linda. E pa fòt mwen ki fè m te konn reyaji konsa. Se paske premye fwa m ap renmen ki fè konsa m reyaji ansanm avè w. Men, konnen tou, ti nèg la sitèlman fè m renmen l. Li sitèlman fè m pran gou lanmou nan li. Anfen, m pa wè kòman m te ka eksplike w bagay sa, men se sa k fè tèt mwen te vin varye konsa. Se sa k fè m t ap fè tout bagay sa yo. M panse kounya, tout bagay ap kòmanse ka aranje. Men ti nèg sa sitèlman fè m wè malad m malad la, m pa ka wè l. E kè m k ap rache, nan kè m ou pa ta wè sa m ap sibi, kijan m ap viv. E m pa konn kòman l ap viv tou. M konnen sa kòmsi e li menm ki malad. M ka eseye konprann sa w di an, se premye fwa w ap renmen, men e pa pou sa ke premye fwa w ap renmen an, m kwè ke w konn tande pale de lanmou, w konn kijan moun renmen, menm si se premye fwa w ap renmen, pou w kòmsi konsa, ou menm pa respekte papa w, ou pa respekte manman w, menm manman m vin la w pa gen respè pou li. Non, e pa konsa, fò kòmsi ou chanje, e pa paske e premye fwa w ap renmen an. Bon, e si moun sa kite w? Kounye a w pral di ou renmen l? Pèmèt m di w sa bebe, manman m pa bay moun gou pou respekte l non. Ou pa pran manman w zèb. Ou konn granmoun sa yo. Manman w pa granmoun cheri. Manman w pliye si se granmoun yo. Pa e bagay limenna sèlman l ap regle. Enben, e pa pou sa, bagay sa yo. Epi ou konnen m la tou. Malgre ou pa twò alèz avè m, m la. Se premye renmen w, m la. Ou ka gen konsèy w ap bezwen, m ap toujou la pou ou, pou m ba ou konsèy yo. E pa pou sa, fò w chanje menm jan w te ye a pou w pa konsa ankò, fò w chanje. Ah bon kounya m wè ou menm avèk Blondine nou wè si nou pa rete sou mwen ankò. Non, m pa. Genlè paske nou wè m malad la, nou panse kòmsi m pap nou panse kòmsi m pap tounen dwat ankò. M pa pou youn, m pa pou lòt. M nan kay la, m la pou m ba nou tout konsèy. Depi nou bezwen m, m la pou nou, ok. Yow medam, so sak pase menm? Eksplike m non kijan mennaj nou ban nou lanmou mwen menm so jan w wè m ye la mwen m di w sa mwen e granmoun mwen ye so m gon ti blòdè resan nan men m lè l ap teke m ak lanmou e bagay malè nèt wi sa w wè sa w wè Lady pale non. M pap ba w manti genlè nou nan menm bato. Aah mwen m renmen griyen gade pitit mwen sa w wè fò m ap mache sa k pase menm? Poze. Kòman mennaj ou menm ap dewoule a lanmou an? Ah ou konnen menn. M gon ti blòdè nan menm la menn. L ap teke w. Nèg sa bay bon sèvis pitit. Oh shit! Gon jan nèg sa pran pitit. Li manje w. Medam, ban m di nou yon koze, wè gon bagay ki rele tranpe. Nou poko konn sa nan lanmou non. Kiyès ki pa konnen non? Ou konnen l tou? Si m konnen. Oh shit! Mesye dam, ba sa menn, m fenk kontre yon mesye. Mesye sa ap ban m tranpe sa. Oh my God. Gade m gon jan m chita, m gon jan m ranje kò m. Bagay malè nèt frè. Èske w konprann sa m di w lan? Ou wè pandan m vin ann Ayiti la, m p ap ba w manti m gon bout blòdè. E avan m ale la, se w fò m tcheke misye. Konprann sa m di w? A ba yo anpil, ba yo anpil, ba yo anpil, wè. Se konsa n ap manje yo menm. Gon jan nou chita pou ya. Gen de ti blòdè w jwenn ti diri 100 pay. Se nan tèt kabann ou teke sa avèk 8 dan wi, se tèk. Manmi m gon bagay pou m esplike w. Manmi m gon bagay pou m esplike w. Pale non pitit mwen, pale non. M pa vle kòmsi pou fè m malonèt pou pale di ansanm. Poukisa pou m fè w malonèt la? La pitit mwen w ye, e pa avè m pou pale. Manmi ou konnen m gen mennaj? E vre, depi kilè? Bon, pa twò lontan non. Bon, ou pa janm mennen l la pitit mwen? E pa vwa de papa m ki fè sa, m pa vle paran m kòmsi pale di paran m sèlman. Men cheri pa pou M pa vle. Nan tout sa m ap fè m ta vle fè l plezi. Cheri papa w pa la e mwen menm ki la. Lè m la mennen m mennen l la. M ka rekonèt li. Ebyen ok. Manmi, manmi ou konnen m tèlman renmen ti nèg la. E vre? Avan yo kwaze li gentan renmen l. E pa vre. kwaze l non. Depi avan matant mwen te gentan vin la, te gentan kòmanse kòmsi ap pale ansanm. Epi w pa janm mennen l la? M potko dakò paske ou konn pa m ap kenbe m epi lè fini men matant mwen ankò. E poutèt sa matant mwen ap plede bay pawòl sou do m. Kounye a ki kote w pral avè l? Nan telefòn m pral avè l. Nan al lakay li? M pa al lakay li. Pa bay manman w manti non, manman w tout verite. A manmi, ou konnen m pa ta ba w manti, m pa al lakay li. M ta kraze l telefòn. Vandredi si Dye vle, n ap la, nou p ap sòti. Ou mèt rele l nan telefòn pou l vin kote w la. L a fè jounen avè n, l a bay ti blag, l a pale. E vre manmi, serye se sa w di la? Wi, sof ke m pa ta renmen papa w konnen si mennaj ou an te vin la. Epi, e matant mwen, fò matant mwen pa ta konn sa? Matant ou p ap la. Sa k di w? Sa k di w fi sa p ap la? Fi sa vin tèlman pale, fi sa vini, oh l ap frape pye malad mwen an, pye malad mwen an. Bon, li fè m konprann, mwen, fi sa tèlman pale pawòl ansanm avè m, li fè m konprann li pral bay papa m tripotay, papa m mete m deyò, si papa m pa ka mete m deyò, li menm menm, li di kòm e bal m pran nan pye, e konsa l ap fè m, sa vle di e touye l ap touye m. E vre? Enben, pa gen pwoblèm, n ap met ansanm nou de a, n ap fout li deyò nan kay la. Mwen, m poko wè papa m, m bezwen pale ansanm avèk papa m. Pou m ka, mwen m fi sa, ni li ni pitit li a, yo soti pou yo vin pase lòd nan kay la, kay la pa pou yo. W ap vin mete nou deyò nan vye bout kay la nou. Mwen di pou mwen menm, ou konnen w pap ka mete m deyò, paske m malad nan pye m, yon ti jan. Ou konnen jis mwen menm, m pa t menm vin la pou m te ka pale avè w de afè bagay matant mwen, menm de bagay mennaj mwen m te vin pale. Men sa fè m plezi pou jan w akeyi m nan e m di w mèsi. Bon, m ap rantre anndan an, m pral fè ti kouche. M ale. Oh shit man, m tann kou chita la oh shit pandan map pale la Yow m pale w Kèt gad yon bon ti grenn kap pase nan zòn nan la sak pase Ou anfòm man Sak pase menm Kote w rete bò isi a la Zòn nan mwen pa la. Oh shit ou anfòm ou gen mennaj? Oh kisa kesyon sa? Yeah man, m renmen wè w man. M ta renmen wè w ankò, sak pase menm? Ou wè misye anfòm? Yo, sak pase? M ap pale a misye, misye ap fè rasis. Sak gen? Man, ou frape di man. Yo, e mwen pale w, ou konn fè lanmou byen man? Sa kesyon sa? Kèt, m pa konprann, m ap pale avèk misye, misye ap fè bagay rara. Ou fèk vini? Ou fèk vini isi a men? Wi, m fèk vini bò isi a. Mwen m vini. Ok, nou pa nan pale anpil. Mwen m jwa m ye la, m ap viv, m pa viv an Ayiti, ok? So, m ap viv Miami. M bezwen, sof mwen bezwen yon grenn men. Ok, mwen bezwen yon grenn. M pa konnen si w ka kanpe avè m, si w ka kanpe, di m ou ka kanpe avè m, men m pa konprann. Èske w ka pale avè m? E pou kisa? Ban m kanpe pou wè m menn. M pap kapab. Non, kanpe vin non. M pap kapab. Ou pa wè m menn, sa k pase? Non, non, m pap kapab, m pap kapab. Ah, e pou kisa m ap pale avè w la ou enpoze? M pale w. Non, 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 non. Vini. Non, non. Sa k pase? M pap kapab. Oh, oh, e pa l ale. E pa w pa eklere? M panse w te eklere wi. Ah. M pa bezwen misye, misye pa eklere ditou non so. M pa konprann menn. Se son lòt moun lòt bò. Yo. Sa manzè genyen pa tèt li atè, manzè Ou pa depi talè a tèt li atè, depi lè ti gason an parèt la tèt li atè. Ou pa byen? Non, m pa santi m byen. Ou pa santi kilè? Kilè kounya? Mèt mennen w ale lakay ou? Depi lè misye, m sispèk li se fè m leve m al kot ti gason an wi. Genlè grenn moun ni. Li manje w deja? Wi, li manje manzè! Li manje manzè! Li manje manzè! Kounya e sa m renmen an lè w gon pitit l alèz avè w li gen mennaj li mete w alèz li di w li gen mennaj bagay sa yo m renmen sa e konsa m renmen pou pitit mwen te ye e l konsa m byen renmen sa antoulèka m byen kontan sa pou sèl ti pitit fi m nan le goût de l'amour le goût de l'amour. Yo man, ou gen la tjou. Yo, ou sonje misyon m te di w n ap akonpli a? Ou wè Tidja? Misye toujou pase nan zòn nan. N ap siveye misye, n ap sible l. E nou p ap fè kou rate cheri. Jwe. Patnè pa m. Ah, pa w menm non, pa. Nèg sou nou men. Sa gen. Kote w ap bay la? Monchè. 9 pou 9 pwen. Bon, gade, w ap trip sou mwen kounye a e kolòn mwen ye. Sa w konnen la papa? Se madanm mwen an menm ki di mwen pou m vin lakay li a wi frè. Al pran bal ou al lakay li. M pa konseye w tande papa. Premyèman al pran bal. E dezyèmman depi w al lakay li e maryaj. Ah, yo, e kè m ki deside. Ou poko fin trip frè m? Non, ban m di w. M poko fin trip vre men mwen konnen kè m ki deside monchè. Kè l fin deside. Mwen renmen fanm nan monchè. Yo, m di w m pa konseye w frè. Y ap mare w wi. Mare men. Premyèman al pran bal. Ban m di w bagay. Depi paran fanm nan mande pou w se ki vle di. Al mande pou w men. Maryaj. Maryaj. Mwen renmen fanm nan monchè. An w ap kite m nan krèy la pou kò m. Medam yo ap touye m wi frè m. Non monchè, bon m renmen fanm nan men, bon m renmen fanm nan sa w vle m fè la frè. Non ou ka renmen fanm nan men poko kounya men. Sa w wè fanm nan renmen m tou wi. Sa fè la kapab desann la men, m pral prepare m la men, m pral kostime men, m pral kay fanm nan men. De tout fason ou konnen m pa konn ba w vye konsèy. Ah men, pa cho non men. Ou konnen w pap lage m nan wout frè. Ye, kite m nan krèy la pou kò m. Ah, poze, poze. Kounye a w pa kreye ankò. M ap pyetine ti fanm nan, bay ti fanm iPhone nan non men ou mèt al marye. Sa va Elina? Sa w fè la Elina? Kòman w ye? Mwen byen wi. Sa w ye menm? Pa pa ti tan ankò. E mwen pa ta konn la, m pa wè si Rose lakay li a. Rose? Wi. A pa la? Non. Manman la? Wi, e manman ki la wi. Oh yes. Ah, bon se sa. Epi sa k pase Elina? M poze wi, sa w gen ou kontan konsa? Ah, e pa pou anyen non, se yon jis yon ti enfòmasyon m t ap mande w bagay sa yo. Epi ok Elina, n ap pale jere. Dakò. Oh, sa misye gen l ap kouri konsa? E, genlè gon bagay? Chaje. Madan Pas! Oh! Kòman w ye la madan Pas? Kòman w ye? Nou byen n ap kenbe. Sa fè lontan m pa wè w wi. Bon, ou konnen nou la wi n ap lite. E vre w anfòm? Bon, ba nou kòman travay la menm? Mezanmi, sa k pase menm? Bon, ou konnen nou la n ap mache. Oh, gen yon pwoblèm paske m gen lontan m pa wè w. Bon, sa fè lontan wi, men ou konnen lè se papa w yo toujou ap veye pitit la dèfwa santi bon pa santi bon, m gen yon demwazèl la. Mezanmi ou pa chita? Bon, m pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti lage kò m la tou piti. Oh! M ka esplike w ti bagay, e moun mwen yo m konnen ou ka ban m kèk ti konsèy kisa m kapab fè. Di m sa k pase non. Chè m gon demwazèl mwen an, ou konn demwazèl mwen. Wi. Ah tifi sa soti pou l ban m anpil pwoblèm wi. Serye. Ki pwoblèm li ba w konsa? Chè, m gon zanmi m ki rele Tidia, men se zanmi m li ye. Wi. Monchè, la rive jwenn li nan lari, fè lòbèy, tapay, e l, Tidia konnen tifi a e pitit mwen tou. Men tifi a, la rive pran wòch pou l kalonnen misye. Paske li konn ap, li konn wè l, petèt li ka panse li ka vin di m kote l konn ye, ou konprann? Li ka panse zanmi m nan ka vin di m sa. Kounye a la menm, li l ap pran pòz pou l pa byen avè l kèlkonk. Bon, pitit la m pa bezwen di w li pran bal. Sa k bay bal la la? Zanmi m nan, Tidia. Oh. Ki arive ba pitit mwen bal. Ebyen sa k pase? Ebyen, Libèti nou konnen lè w la, timoun nan fè kòmsi l pa ka kase ze, men lè w pa la, li tou sòti dèyè w. Ebyen pitit, kòm se zanmi m ou ye, sa m te ka di w, konsèy m te ka ba w etanke yon pastè, dayè ou pa ka al fè revanj non, pitit pa w la antò, ou pa ka jèn fi pou w ap bay jèn gason kout wòch. Wòch se toujou zam li ye, wòch tire wòch, tire bal se la menm choz. Yo toulède antò, antoulèka m ap jwenn Tidja pou m pale avè l pou m mande kisa k pase, e antoulèka pitit nou pa ka fè zen avèk sa non. Nou pa ka fè zen ak sa paske yo toulède antò. N ap jwenn ni Paula ni Tidja pou m blame yo, pou m klase yo. Paske yo pa yo pa chèf, ou pa k ap tire. Epi demwazèl la tou, ou pa jèn gason, ou pa k ap voye wòch dèyè jèn gason. Antoulèka, konsèy m te ka ba ou, pa fè zen avèk sa. Epi m ap jwenn toulède. M ap mete ni jèn fi a nan wòl li, ni Tidja tou. Ou pa ou pa chèf, ou pa k ap tire sou jèn fi. m ba li. Ou serye? Wi. Menm si w te ka bon timoun, men depi w te rantre nan kay isi, nan kay vèmin sa, ou pa ta ka fè bon timoun. Bon, e nan kou m t ale. Nan kou w t ale. Nan pye w t ale, pa nan kou, nan tèt. Ou ka eksplike m ki bò w te ye? Nan kou m t ale. Kot lòt limena parèy ou yo? M pa konnen non, yo pa ansanm avè m non. Ou pa konnen, ou serye? Yo pa ansanm avè m. Anben oke. Oh ti Josten, kote w te ye ou menm tout m ap frape baryè sa w pa janm rantre. Oh oh, ou pa konnen e devan pòt la pou toujou kanpe, ou pa konnen e la pou la pou la pou sa, ou menm jenn fanm rantre non. Oh oh, bon nou tout se menm nan kay la. M santi ke ou pale avè m, ou ban m anpil konsèy. E si m pa t vin la, m te ka gentan al tire misye. Se paske e granmoun mwen ye, m konnen e pastè w ye tou, e ou ka wè plis bagay ke mwen. E lè w ap etidye, w ap mennen moun, monchè, ou tèt ou pa dwe twò long pou pa tande moun. M te ka gentan tire misye wi pas. Ebyen konsa map di w, antoulèka Tidja son jèn gason, pitit fi w la son jèn li ye, yo nan zòn nan ansanm, m pa konseye w pou al pase manda. Map jwenn Tidja, map pale avèk Tidja, e paran Tidja rekonèt li m rekonèt li, pliske ou gentan vin di m sa, nap antann nou, map klase yo pou yo pa fè sa ankò, nap antann nou. Ebyen oke. Bon, m prale, m ap rive lakay la, paske ou konnen m te deyò, se pase m te pase pou m te ka esplike w efè a. Ebyen, bòn aprèmidi. Ebyen oke, Pa gen pwoblèm. Ebyen oke, N ap wè wi. Bòn aprèmidi. Ebyen oke. Dakò. Medam, pale, silvouplè. Medam, silvouplè, m pale. Sa w bezwen? Se pa m pa kote pou m pale kòmsi se pa bon enfòmasyon m ap mande w. Silvouplè, m pale. Eskize. Silvouplè, m pa wè si dam abite nan zòn nan non. Kiyès ki dam ka sa? Ki moun dam ou pa konnen pito? Gade se yon moun, pa mande m pou li. Ou te banm fè yon dalanka pou ou, si w bezwen dalanka ou pral lakay li wap mande pou dalanka. Kòman wap mande m pou dalanka esplike m menm. Oh, konsa yo leve w menm? Kòman se konsa yo leve m? Non men Gen de seri moun ou pa mande m pou yo. Sa vle di moun konsa, m pa konnen. Byen ok, mèsi. Ou pa konn fè toujou. Ann ale tande. Mesye a kanpe la lap chèche m. Pa mache ak tifi sa tande, ak ti griye sa lap pèdi wi. Lap pèdi ki kote? E tifi li an nan. An wal avèl. Dayou. Manmi. Ou konnen m pati, ou konnen pou m al nan sèvis. M konnen pou 1 m soti, pou 2 ou deja soti. Si m vin la m pa jwenn ou, w ap tou deyò wi. Ah manmi, ou konnen m pap fè w fache. Ebyen ok. M dayè m gen bwòs mwen pou m al fè lè jan m lave m. M pap sou mwen. Ou chita cheri? Ou te rele patnè a? M poko fè sa non. Oh, fò degaje w fè sa wi paske papa w pral sòti talè, fòk ou rele l pou l vin la wi paske m anvi wè l. M poko rele l non, m apral fè sa. Enben fò w degaje w fè sa paske papa w pral sòti. M poko sòti non, m la wi. Oh cheri, pa monte la. Genlè gon bagay n ap regle anba anba, yon bagay kache isi a. Men ou m tande w ap pale avèk li. M pa nan sitirè sa non. M pral travay. Men fòk nou di m sa nou t ap di a la. Anyen, m t ap pale avè l de bagay Pyè. Cheri, de bagay Pyè a, li pran bal deja. Cheri, ann ale, lè a rive wi. Mwen ou manke fè papa w kenbe nou nan sa m t ap di an. Antoulèka degaje w rele ti nèg la pou l vini kounya paske m anvi wè l. M Alo bebe. Wi baby de sa m tap pale w la kounya papa m apèn soti la men fò ta vini kounya uhmm paske li te gentan wè map pale ansanm avèk manman m li sispèk fò ta vini kounya. Di m pa di m al travay ankò non la. Genlè m ap tounen. Paske lakay mwen an, genlè gen kèk bagay k ap regle anba anba.